Fabrice Rouzier, ou deja dans l'air. E se yon plezi pou nou nan Show MJ an pou nou resevwa w pour la première fois. Bonsoir maestro! Bonsoir MJ, bonsoir tout oditris ou yo avèk tout oditè yo. Vrèman sa fè m gran plezi ke w envite mwen jodi a pou m patisipe avè w nan yon show konsa. Men se anpil tristès kanmenm paske se yon potorik gason ke nou pèdi jan w konnen. Se sa. Donk, nou konnen ke jodi an se te fineray Dadou. Donk, avan ke nou rantre nan fineray lan jodi an, nou fè yon ti dekri lejand lan pou nou, kiyès ki te vrèman Dadou, eksperyans ke w te fè avè l, sitou an mizik. Bon, e mwen menm, jan m di w, Dadou avèk mwen, se gen yon jenerasyon ki separe nou, nan sa ke nou fè an tèm de mizik, men se yon moun, depi m ti katkat, e mizik misye konble zòrèy mwen, sa vle di ke m kwè ke se pral youn nan pi gwo pwoblèm m pral genyen la, se ke m p ap gen mizik Dadou, nouvo mizik Dadou alò, e ki pou akonpanye m nan sa ke m gen pou m fè. Men, tou sa ke l fè deja yo, se de bagay k ap rete grave nan kè mwen e ki nan playlist mwen e pou toutan. De tout fason, yo te la deja. Ou konprann? E Dadou se yon nèg, e sa ke m pral di w la, se de bagay ke mwen tande nan bouch li, ke m tande nan bouch zanmi l avèk fanmi li. Men Dadou, se fèt, misye kòmanse jwe mizik bonè bonè. Misye dabò se te ve yon gran, gran, gran atis ayisyen ki rele Dòdòf Legwo. E moun ki pa konn Dòdòf Legwo, al chèche konnen. Gen anpil videyo Dòdòf Legwo sou YouTube. Donk, Dadou se neve li. E Dadou avèk ti frè l ki Tiko Basket, yo kite Ayiti bonè. Yo kite Ayiti, yo te gen 12 an. E lè misye kite Ayiti a, misye te gen apèn 6 mwa ke li te aprann jwe gita. E donk, misye, li retabli New York. E yon fwa ke misye retabli New York, menm pandan ke misye te nan high school la, e sa vle di yon nèg ki te gen 14, 15 an, misye t ap jwe avèk pi gwo non mizik ayisyèn yo, ki yo menm te kite Ayiti tou. E n ap pale de Robert Sicot, n ap pale de Maestro Raoul Guillaume, n ap pale de Michel Moïse, et j'en passe. E trè rapidman, menm peryòd sa yo, sa vle di ke 1 an plus tard, e gwoup Tabou Combo ki te apèn fèk fòme an Ayiti depi an 68, e gwoup la pral kraze. Sa vle di ke gwoup la kraze Ayiti, paske maestro yo alepòk ki te mesye Albert Chancy, ki te yon sipèsta de la guitare, ki se yon atis chevwone tou, misye pral kite peyi a paske moun lakay misye pa vle ke l fè mizik. Donk, Tabou Combo esansyèlman, li derape e Ayiti epi l kraze. Men il se trouve ke majorite mizisyen yo vin al nan New York. Donk, lè mizisyen yo al nan New York, e byen antandi, ou konnen, stil de mizik yo t ap jwe a, se yon mizik ki te gen anpil gita solo, e maestro Albert Chancy te kite de solo enkwayab, e de mizik menm jan avèk Bon Anniversaire, Toyota, e Manou, etsetera. E donk, yo t ap chèche yon gitaris lib. E yo di yo gen yon jèn ti gitaris ki nan New York la, e ki ka fè lafè. E se konsa ke Dadou Pasquet vin fè pati de Tabou Combo nan lane 70. Misye te gen 16 an, 16 an daj lè misye antre nan Tabou Combo. Donk, misye fè 4 albòm avèk nèg yo, li fè apeprè 6 an avèk yo. E an 1976, misye deside monte gwoup pa li avèk frè li Tiko Pasquet, ki deja li menm te yon sipèsta nan mizik la tou. Tiko te nan Gypsy avèk Robert Martino, avèk Max Badet, avèk Sensen. E donk, yo deside mete tèt yo ansanm pou yo fòme Magnum Band. E Magnum Band, an 1976, lè l soti a, li vin bay tout moun pwoblèm. Sa vle di tout djaz ki te la alepòk, ki te fèk fòme, les DP, les Scorpio, Skacha, etsetera. Tout moun sa yo di, waw, se pa ti mizik k ap jwe la. E lè nèg yo soti premye albòm yo an 1979, ki se Eksperyans, e albòm sa a, e souke endistri a, li mete l tèt anba. E nèg yo kòmanse long karyè yo, e se yon karyè ki mennen yo trè, trè, trè lwen. E gras a, an nou di, gras a tout mizisyen, byen si, men gras a lidèchip e Dadou Pasquet. Donk, m ap rete la paske vrèman karyè Dadou se yon bagay ki ta ka pran omwen 4 jou pou nou pale de li. E mwen menm, mwen menm, mwen, jan m di w, mwen menm mwen leve a mizik Dadou Pasquet nan zòrèy mwen. E se yon nèg ke mwen gen chans e rankontre e par le biais de mizik. Men m ta ka di w se yon zanmi ke l te ye pou mwen tou. Dans le sens que li, mwen menm m aprann anpil nan sa m konnen nan men Dadou, menm si l pa montre m fizikman jwe, men nan sa ke m tande l fè, se de bagay ki enspire m anpil, e nou fè studio ansanm, nou fè sèn ansanm, e vrèman yon moun de gran kè, yon nèg, bon, yon talan ekstraòdinè, m pa kwè nan 50 an Ayiti ap gen yon gitaris konsa ankò. M pa kwè nan 50 an Ayiti ap gen yon chantè avèk yon konpozitè konsa tou. Epi sa m kapab di tou, se ke se yon nèg ki te pote Ayiti sou kè l, kèlkeswa kote l ale, li te pote Ayiti sou kè l. Si w tande albòm Magnum Man yo, pa gen yon albòm ki pa gen yon referans a Ayiti ladan l. Donk, vrèman, m kwè se souvni sa pou nou gen de Dadou, non sèlman yon atis ekstrèmeman popilè, e se yon nèg ki te respekte mizisyen parèy li tou. Li te respekte yo anpil, li te renmen yo. E Dadou fè konbyen, konbyen, e, an nou di cover de mizik Tropicana. Li fè konbyen cover de Ti Manno. Ti Manno se yon nèg ke misye te afeksyone anpil. E ironikman, e lè Ti Manno mouri, e Ti Manno mouri paske li te gen yon maladi enkirab. Men youn nan moun ki t ap fè maraton, ki te vrèman nan tèt moun k ap fè maraton pou jwenn kòb pou swen Ti Manno, se te Dadou. E lè Ti Manno mouri, e kliche yo la, ou ka wè foto yo sou entènèt, premye nèg ki te nan tèt sèkèy la pou pote Ti Manno ale, se te Dadou. Se te Dadou. E donk se yon nèg tou ki ede anpil jèn. Mwen fè anpil pwojè pou de jèn moun, de atis ki dayè jodi a se yon pakèt de, se de sipèsta ke yo ye nan sans pa yo. M ka site w de ladan yo, gen Tifane, epi gen Darline Desca, moun sa yo, mwen menm mwen konnen ke yo fè piwèt ka Dadou, paske Dadou t ap ede yo anpil, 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 e Dadou kontribye nan siksè sa ke yo ye jodi a. Se sa. Donk, vwala. Se sa. Donk, Fabrice, an palan de Dadou, yon epòk ke m te pli jèn, e m te konn tande ke y ap di Dadou se pa vrèman konpa dirèk lan l te jwe. E daprè ou, èske misye te genyen yon lòt stil ki diferan de konpa dirèk lan, fason ke misye t ap jwe? MJ, m ap di w yon bagay. E konpa dirèk la, kisa k reprezante konpa dirèk la? Depi moman ke w gen batri a, ou gen gong nan, ou gen tanbou a, ou gen konpa dirèk. Tout sa k vin sou tèt li a, sa se du plus. Ou konprann? Nan bagay sa, yo prèske pral di w Nemours avèk Siko se pa konpa dirèk yo t ap jwe. Alò ke se yo menm ki kreye bagay la. Ou konprann? Donk, sa se moun ki pa ka jwe menm jan Dadou ap jwe a, ki ta rakonte w ke se pa konpa dirèk li ye. Byen antandi, Dadou se yon nèg, se pa yon mizisyen ki just chita lakay li l ap teke de grenn akò. Dadou se youn nan ra mizisyen tou, nan mizik nou an, ki al lekòl e ki gen yon degre. Misye t al lekòl isit, li gradye nan inivèsite avèk yon degre an mizik. Lè w gradye avèk yon degre an mizik, se pa pou fè de akò konpa dirèk sèlman. Sa vle di ke w ka jwe mizik klasik, ou ka jwe djaz, ou ka jwe reggae, ou ka jwe bossa nova, ou ka jwe salsa, ou ka jwe tout sa w vle. Sa vle di ke se yon nèg, si li pa t fèt an Ayiti, li t ap pwobableman kapab fè nenpòt ki gran karyè nan nenpòt ki peyi di monn. Donk, afè ke yo di w se pa konpa dirèk li t ap jwe a, sa se bout pawòl. Men li pa kite konpa dirèk pa l la, sa ke misye li menm pwopoze nan konpa dirèk la, se pa menm konpa dirèk ke moun ki t leve menm lè avèk yo t ap fè. Se pa di non plis tou ke misye di pa l la pi bon non. Men misye li menm pwopoze youn ki elabore e youn ke l panse ki te ka fè crossover. E nan tan pa l, Dadou, e m kwè ke misye pa reyisi crossover menm jan nou tout n ap reve crossover. Men si w ap gade, si w ap gade kote ke mizik Dadou avèk Magnum Band rive, kote ke w ap gade mizik ke misye fè a Tabou Combo rive, gen djaz jiska jodi a, e yon mizik menm jan avèk New York City, e ki ke Jean Claude Jean konpoze avèk Shoubou, si l pa t gen solo Dadou yo, m pa kwè l t ap rive kote l rive a. Yon mizik menm jan a Mabouya, parèy ke Tabou Combo konpoze men avèk solo Dadou Pasquet yo, m pa kwè ke l t ap fè la une de Super Bowl si se pa t pou solo Dadou. Donk, e lè Carlos Santana chwazi pou l jwe yon mizik, se pa achte l t ap achte figi Dadou. Sa vle di ke mizik la te bon. Donk, Dadou kontribye pou l ba nou pami pi bèl tit ke mizik la janm genyen. Sa vle di ke konpa dirèk la janm genyen. Donk, konpa dirèk la rive lwen. E wi, gon pakèt de moun ki fè ke l rive lwen. E m ka site omwen 200 a 300. E gen de jèn, anfen de pli jèn jodi a k ap fè travay la tou. Men, e fòk nou rekonèt sa pou nou rekonèt la. E si mizik la rive lwen konsa, Dadou Pasquet sètènman se youn nan moun ki mennen l trè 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 lwen. Se sa. Donk, non sèlman Dadou gon kouvèti de mizisyen, yon vrèman yon gwo gitaris, men Dadou tou te fon pase o nivo de film ki te rele Café au lait a tou. Men se pa pou di w ke son pakou ke misye te ret ladan li. Donk, misye pa patisipe nan twòp film, si m konprann. Monchè, mwen menm, e pati sa ke w ap rakonte a, mwen wè l tou, mwen wè film nan. E sa etone m anpil paske Dadou, malgre tou sa w tande a, malgre le fèt ke l gen tout siksè sa, Dadou se yon moun ki te ekstrèmeman timid. Se pa t yon moun ou janm te tande k ap chèche kamera, e ou pa tande l twò souvan. Yo fè entèvyou avèk Dadou, byen si, men ou pa janm tande se yon nèg k ap gonfle lestomak li, ou bagay konsa. Ou konprann? Donk, pou yon nèg konsa, kapab rive fè yon film, monchè, m panse ke moun ki fè film yo, e, monchè, yo lapriyè nan bon legliz pou yo te fè bagay sa. Men, e, pèfòmans misye nan film nan, e, san repwòch, e, men se yon nèg tou ki te pèfeksyonis anpil, sa vle di ke menm si se yon bagay ke l pa abitye fè ke l ap fè, mwen si ke, vwala, ke l te fè l ekstrèmeman byen. Mwen wè pèfòmans lan, mwen menm, e byen antandi, ou pa pral bay Dadou yon Oscar oubyen pou pèfòmans li nan film nan, men misye degaje l trè, trè byen. Trè byen, trè byen. Antouka, e, bon, anfèt, se yon lejann, e Dadou te ye, tout moun konnen kisa l fè nan mizik ayisyèn nan, men, ou pa t gen twòp difikilte ou menm ansanm a Dadou, paske ou se yon gran tou nan sa w ap fè a, donk, ou pa t janm gen difikilte a Dadou, yon ti chire pit nan kolaborasyon yo. Kèl ide, kèl ide, kèl ide. Mwen menm, premyèman, m ap di w se fanatik, se yon fanatik ke m ye de Dadou. Donk, mwen menm, jan m di w, se deja yon onè, se yon gwo, gwo, gwo bagay pou mwen jiska jodi a. Ke m rive chita a Dadou pou nou fè mizik ansanm, e de twa fwa, oubyen kòmsi m ta di w, e se de bagay san fason, wi, sa vle di ke mwen fè mizik a Dadou nan de sikonstans, se pa pou 30 mil moun oubyen 40 mil moun nou t ap jwe, non, n ap jwe nan yon salon devan 10 moun, devan 4 moun, e ou wè eksperyans sa yo, yo menm pli valab pou mwen menm ke nenpòt ki eksperyans ke m ta fè sou sèn avèk misye. Nou fè de pataj nan estidyo tou, e kote ke premye, mwen menm mwen te gon, anfen, e Ayiti mwen gon ti estidyo tou piti. Donk estidyo a, lè misye parèt nan estidyo a, mwen gon gita k chita la, e se yon gita bwat, yon gita bwat de debitan. Premye bagay li fè lè l vini l chita, misye di, Fabrice, kòman ou ye la? Monchè, pran gita. Epi misye pran gita a, epi misye ap fè nenpòt inèdtan, misye ap jwe. Sa vle di ke l ap jwe tout sa k pase nan tèt li, misye ap fè de mouvman, eksetera. Donk, mwen menm, m pa bezwen di w, kote, alò, pou mwen, pou imajine w nan menm sa, menm sal la Dadou Pasquet k ap fè bagay sa yo, san ke l pa gen okenn obligasyon. Sa se de souvni ke m ap kenbe nan kè m jistan m mouri, monchè. Se sa. E, men sa vle di ke afè chire pit, sa moun ki pa konn Dadou. Dadou te gen fristrasyon menm jan nou tout nou gen fristrasyon nou. E, men se yon nèg tou ki te, se te yon vrè chik tip, bon gason. E yon nèg de byen, e se yon nèg ki fè anpil byen tou nan lavi l. Sa vle di, li pa nesesèman bezwen pou moun te konn sa. Sa vle di ke, ou konnen lè w ap gade yon moun epi ou wè kòman l viv, ou wè fanmi li, e ou wè kòman fanmi l akeyi l, sa vle di m ta renmen ke w wè madanm misye avèk timoun li. De ti gason li avèk ti fi li. Ok? Si w wè kòman timoun yo ye, epi madanm misye, monchè, di moman ke w gad bagay sa, ou wè pitit pitit misye, petèt ke lè w al sou rezo sosyo, w ap wè ke misye te poste de bagay pitit pitit li. Depi w wè reyaksyon sa yo, ou wè kòman nèg la ye nan sen familyal li, ou deja wè ki stil de moun nèg la ye. E pa gen manti sa, sa vle di ke, ah, humilité fait homme. Écoute, pa gon moun sou latè ki pa gen defo, ni ou ni mwen, nou chaje a defo. Men wè la, e, monchè, e, anfen, vrèman, e, nou pèdi yon moun de byen, nou pèdi yon moun de byen, jan m t ap di w, nèg ki bezwen, ki vle avansman pou kominote l, ki vle avansman pou frè mizisyen l tou. Sa vle di ke se yon nèg. E jan m di w, se yon nèg ki pa t kenbe pawòl li non plis tou non, se pa yon nèg ki te nan ipokrizi menm. Sa vle di ke si lè w parèt an bagay devan misye, misye ap di w monchè, e Men sa, fòk ou repase sou sa, repase, li pa bon. Men misye di, monchè, sa trè bon, m byen renmen li. Men misye pa janm kenbe pawòl pou, anfen, pou moun ke l renmen. Ou konprann? Donk, se de bagay ki make mwen, ou konprann, sa vle di ke misye gen franchiz, paske gen de lè, tankou w al bò kot yon nèg, ou di misye, monchè, sa w panse de tèl, tèl bagay? Epi misye di w, monchè, l trè bon, wi. Men konnen ke se pa sa w t ap chèche. Paske sa w ap chèche a, sa w ap mande, w al mande nèg la kòman bagay yo ye vre. Se mande w ap mande l, vrèman, kisa m kapab fè pou m amelyore bagay la. Donk, ou menm, w ap chèche, si vrèman ou vle amelyore sa ke w ap fè a, se pa bravo ou pral chèche nan men yon nèg. Donk, si w pral chèche bravo, pito monte sou entènèt la, epi moun pral mete likes pou ou. Men si w ap chèche fè yon travay serye, e m panse ke se yon nèg ki te trè fran nan apresyasyon li. Lè sa pa bon, li di w sa pa bon, epi lè l bon, li di w, monchè, li bon. Ou konprann? Donk, vrèman, mwen menm, mwen te apresye misye anpil pou franchiz sa ke li genyen an. Sitou, venant de yon nèg ki gen tout talan sa, ou konprann? Sa vle di ke se pa nenpòt ki moun. Alò, tou kout, tou kout, paske nou p ap kenbe w twòp, twòp, men avan, e nou gen de kesyon ou twa n ap poze w avan ke w ale, men, pale nou un peu de Dadou au niveau international, m konnen sitou aux Antilles yo ke misye te vrèman apresye. Bon, ekout, ekout, m pral di w, m pral di w, e mwen gen chans wè, epòk ke mwen menm mwen te fè yon ti tan nan Tabou Combo tou. E mwen gen chans wè Magnum Band, e k ap jwe Ozanti, e o debi dè zane 90, kote ke nou pataje sèn avèk yo. E Dadou, Robert Martineau, André Desjean, Loubert Chancy, e j'en passe, ou wè moun sa yo, se ti Bondye yo ye lòt bò a wi. Lè nèg sa yo rive ayewopò, e se kòmsi m ta di w, nèg yo pa menm mande sa non, se chèche yo vin chèche yo, yo ba yo, yo vin mete yo akote yo, moun al chèche malèt yo pou yo, eksetera. E vrèman, yo bay moun sa yo respè ke yo pa jwenn lakay yo. An nou trè klè sou sa, sa vle di ke respè ke Antiyè bay ewo nou yo, anfen moun ke nou konsidere kòm lidè e konpa dirèk la, bon, e nou pa trete, nou pa bay tretman sa yo nou menm lakay nou. E men andela de sa, fò w konnen ke Dadou Pasquet fè jiska prezan pati de sèl e inik gwoup ayisyen ki prezan nan yon seyans de Jeux Olympiques. E sa vle di Jeux Olympiques d'Atlanta 1996, e Dadou avèk Magnum Band te gen yon plas de chwa pou te lanse eprèv la. Se trè byen. Mentnan, e lè nou pral nan nivo akademik tou, e sa n ap pale de yon kote ki pa, se pa nesesèman, se pa antiyè, oubyen afriken, oubyen ayisyen, se tout nasyon ki la. E Magnum Band fè de bagay ekstrèmeman valab la. E mentnan, e o nivo akademik, youn nan pi gwo lekòl mizik ki gen isi rele Berklee Music School. E yo rele Magnum Band avèk Dadou Pasquet pou yo vin fè de konsè pou elèv yo. E m kwè ke Dadou te fè yon seri de 6 konsè. E konsè sa yo anrejistre, yo disponib sou entènèt. Donk, se pou m di, se pa done a nenpòt ki moun pou ke yo envite w nan yon inivèsite prestijyez konsa pou vin bay de konsè pou de jèn, e de jèn mizisyen. Donk, ankò yon fwa, se pa achte yo t ap achte figi l. Epi, w annik gade, mwen fèk pale w de enpòtans misye, pa egzanp, nan de tit menm jan a Mabouya, ke Carlos Santana pran e li jwe l nan pi gwo evènman ki gen sou planèt la, ki se Super Bowl la. Donk, si ou kapab gen men w nan yon seri de bagay konsa, m p ap pale w de afè nèg k al fè gig e Zenith, oubyen, sa vle di ke, anfen, brèf, bagay sa se blag yo ye devan kote ke Dadou Pasquet rive. Donk, m ta ka di w, e m kwè ke jenerasyon sa ki la, li gen ti travay pou fè toujou. Se pa diminye, yo pa diminye fè sa ke yo fè non, yo fè de gwo, gwo, gwo bagay. Men, an tèm de rekonesans, e vrèman reyèl, e m kwè ke vrèman Dadou e pè li yo, m ap pale de André Desjean, m ap pale de Loubert Chancy, eksetera. Monchè, nèg sa yo fè bagay, e vwala, Tico, Robert Martineau, e nèg sa yo fè bagay. Nèg sa yo fè bagay, donk, e fòk yon nèg, men ou konn sa ki di a, koulye a tandans la se ke lè w fè bagay, ou gen 16 kamera ki gentan brake sou ou, nèg la pral poste l sou Facebook, sou TikTok, sou Instagram. Jenerasyon sa pa t konsa, jenerasyon sa pa t nan bagay konsa. Jenerasyon sa gen yon prensip, bien faire et laisser dire. Sa vle di ke se pa ou menm ki pral, ou pa ka bat, ou pa ka bat tanbou pou danse l. E pa ou pral fè djòlè a, donk sa w fè a pa. Non, non, bat tanbou, bat tanbou, bat tanbou danse l la, sa, bat tanbou danse l la se jenerasyon koulye a. Mwen konprann wi, ke nou ap fè de, e fòk ou gen, fòk ou gen odyans, eksetera. Men mwen panse ke nèg sa yo, jiska prezan, gen anpil ladan yo ki rete, yo fonsyèman alèjik a sa. Yo alèjik a kèk kesyon kòmsi m ta di w fin fè yon bagay epi se ou menm ankò k ap di gad sa m sot fè la, bagay sa, eksetera. M fè 600 000 like, e oubyen m gon streaming ki pase, se 4 milyon streaming ke l fè, eksetera. Adje Bondye. Monchè, ou touche yon pwen ki reyèl, paske gen anpil fwa w ap jwenn ke yon seri de moun k ap fè yon seri de bon bagay, ke yo pa genyen odyans la. Yo pa gen odyans la. Men, e sa pral depann de moun yo, ou konprann. M pa kwè, m pa kwè se sa, m pa kwè se sa ki te enpòtan non plis tou. Byen antandi, byen antandi, ou wè rekonesans lan, e mizisyen, mizisyen an fòk li viv wi. Sa vle di fò misye te gen manje pou l mete sou tab madanm li avèk pitit li, avèk pitit pitit li. E menm jan tout mizisyen. Donk, se konsa ke bagay yo fèt koulye a. Men m di w, modèl sa, e kote ke se nan djòlè a pou bagay yo fèt nesesèman. Sa vle di djòlè a fèt anvan menm ke gen yon kalite nan mizik la. Ok? M konprann. E, non, men se konsa ke li ye. Sa vle di se konsa ke li ye. Se konsa estrateji a ye. M konprann li, wi. Men, e, m ap di w, jenerasyon nèg sa yo, anpil ladan yo alèjik avèk li. Ou konprann? E yo panse ke vrèman fò w vin avèk kalite mizik la avan, epi apre sa, y a bat bravo pou ou si yo vle. Vwala, se konsa, se konsa ke l te ye. Men, e mwen panse se youn nan kote ke fristrasyon misye soti. Ou konprann? Epi, wè, ou menm raple bagay la kote w ap di m, wi, gen moun ki pale, ki di se pa konpa misye t ap jwe. De ki lakyè ke se pa konpa? Ou pa janm tande pa, moun sa pa tande pa janm tande. Mezanmi o, ala traka. Alò, yo. E wè, se yo, wè, m p ap pale de, m p ap di se, men se medizans sa yo, e ki pou mwen menm te youn nan pi gwo kòz fristrasyon misye. Paske m ap di w franchman, lè w rive lòt kote, ou rive Matinik, Gwadloup, eksetera, epi w ap tande akolad ke y ap bay moun sa yo, w ap gade kòman ke tout bilten nouvèl nèt ki te genyen an Gwadloup, Matinik, Giyàn, e menm a Pari, e yo te gen, yo kanpe pou yo salye lanmò Dadou, pou yo salye pasaj misye. Se yon gwo bagay, se yon gwo bagay. Sa vle di ke misye te trè klasik tou, Fabrice. Misye klasik. Kòman klasik la? Se yon nèg ki t ap jwe rara wi, menn. W ap pale m klasik la. Kote w pale a klasik YMG? Fò w aprann konprann. Ou konn sa k pase? M pral voye, m pral voye, tande, tande. M pral voye al fè devan de mezon wi, tande MJ. Non, Ok? Allez-y. Ou pral pran, ou pral tande, ou pral tande yon album Magnum Band, ki rele Eksperyans. Ok? Tèm Magnum Band nan. Ok? Bon mizik ki rele Tèm, se li menm ki anonse ke djaz la ap soti. Se yon rara, m pa di w rabòday, rabòday, sa yo rele rabòday. Se yon rara wi li ye. Ok, sa vle di nèg yo antre entwodiksyon djaz la bay piblik la an rara. Epi w ap pale mizik klasik. Gade, tande. Ann ale. Ok. Jodi an, se te yon evènman vrèman emovan e lè n ap gade kantite moun ki fè deplasman vin nan antèman oubyen fineray Dadou. Donk mwen menm, m te gen chans swiv yon pati ladan ni. Donk, m te wè anpil moun ki fè deplasman. Donk, ou te la an pèsòn, sa sa di w? Sa di m ke se yon moun ke anpil moun te renmen. Men m si ke Dadou ta renmen, ta plis kontan ke se lè l te vivan ke tout moun sa te vin wè li. Men bon, e se pa, ou pa pran sa, men moun ki vini, yo vini avèk tout kè. Yo vini avèk tout kè. E mwen sou sa, e fò m di w, fanmi a fè yon, fanmi a avèk e pwòch yo fè yon bèl, bèl travay. Yo vrèman onore e se te vrèman yon trè bèl seremoni, jan ke yo akeyi moun. E vrèman, m wè pitit misye Elijah pale. E misye dekri papa l, e franchman, e avèk vrèman anpil senplisite, men misye kanpe, misye kanpe Dadou pou tout moun, misye di men kiyès Dadou te ye. Non sèlman kankou yon gwo, se paske misye di menm tou, se timoun e pitit Dadou li ye. Li pa konn si Dadou se yon sipèsta li ye. Se lè l ap granmoun epi l konprann, li konprann sa l gen nan men l lan wi. Ou konprann? E misye eksplike sa tou, misye di ke Dadou vrèman se te la simplicité faite homme, e se yon nèg ki te trè, trè, trè timid. Sa vle di ke, de pa li menm, sa vle di ke si Dadou te gen yon evenman pou l ale, epi yo di l evenman p ap fèt ankò, bon, misye pi byen kontan. Paske pi bèl bagay pou misye, se pou l chita lakay li avèk madanm li, Evelyne, pou l chita ak timoun yo, oubyen pou l ret nan estidyo l. Sa se te paradi a pou misye. Se sa ke Elijah dekri. E m kwè ke Bon, sa rezone anpil lakay mwen, paske m wè se prèske menm bagay la m ta fè a misye. Ou konprann? Donk, vwala. Vwala, vwala. Antouka, Madomen ap kontinye? Sa mwen pa konnen. E mwen pale, fò mwen di w mwen pataje anpil avèk Tiko, Tiko se kankou gran frè l ye tou. E kou a di, kou a di anpil. Bon, sa vle di ou wè se lidè a, èske gen de moun ki vrèman kapab ranplase Dadou, sa enposib. Ok? Èske nèg, èske tout moun endispansab pou fè yon gwoup? Non. E mwen panse ke gen anpil mizisyen, pa egzanp, gen yon mizisyen, e si se pou gitaris, e gen yon gitaris matinikè ki rele Patrick Parole, misye se pitit gason Dadou li ye, sa vle di ke misye konn tout repètwa Dadou a par cœur, e se yon nèg de gran, de grande simplicité. Mwen si ke si yo ta vle kontinye fè de sware, yo gen de moun ki kapab fè li. E gen anpil nan mizisyen kontanporen mwen ki se de gran amoureux de Dadou, m ap panse a Ralph Condé, m ap panse a Dener Ceï. Èske se de moun ki ta enterese fè de avanti, petèt de konsè ponktyèl e avèk Magnum Band, wi. M panse sa. E Nestor Azero la toujou pou li chante. E bon, gen de chantè ki pa nan gwoup la ankò, malerezman, m ap panse a Esou Foumkap, m ap panse a Biasou Yvon Mondésir, se de moun ki pwobableman ta kapab chante. Men, pyès metrès la, ale. Sa vle di ke poto mitan, poto mitan ale. Donk, li trè trè difisil pou ke ou menm reflechi a de bagay konsa. Ou konprann? Paske, wi, mizik yo la, mizisyen yo la, men, fè l san Dadou a, difisil. Yo ka pa ka ranplase Dadou, men m wè ke anpil fwa ke Dadou pran sitou Clinton Benoît avèk li sur scène pou kapab pèfòme. Donk, se sa, n ap panse ke n ap swiv. Jodi a, menm jan apre Thomas, n ap swiv. N ap swiv, n ap swiv. Donk, Fabrice, m pral kite w ale, men avan ke w ale, m genyen de kesyon rapidman ke w ap reponn yo, epi apre sa ou pwale, e n ap kite w ale. Donk, premyè kesyon an, nou konnen ke Fabrice, li menm, se yon li maestro, se yon moun tou ki ekri mizik, epi tou, dezyèm volè kesyon an, alò, n ap di ke kisa Fabrice genyen nan kwizin nan pou lenstan? Èske Fabrice ap travay oubyen ap panse met yon bagay deyò nou pa konnen? Epi dezyèm volè kesyon an, e pou n fini, kòman lòsout lan li ye antre Joe e Dwèt File, epi pou n fini. Dezyèm kesyon an, m ap tou reponn ou ke m pa ka reponn anyen ladan, paske se yon bagay ki nan lajistis, m pa gen dwa reponn anyen ladan. Li an kou, li an kou, li an kou jiska prezan. Li an kou, li an kou, li an kou. Paske gen moun ki di ke, gen moun ki di ke li te kase, se pa t vre. M pa gen pou mwen reponn, m pa ka reponn ou sa, fòk ou respekte sa, wi. Ok, dakò, donk se yon bagay ke m pa ka fè kòmantè sou li ditou. Dakò. Ok? Dakò. E mentnan, e lòt bagay la, se pou n ap travay ane pwochèn, n ap fè mizik 40 an, nou gen de bagay an preparasyon, nou gen de show. La pou fen dane a, nou gen de pèfòmans isit la nan Miami, nou gen yon pèfòmans avèk Strings le 26 desanm, e nou gen yon pèfòmans avèk le gwoup PNP le 27 desanm. E donk, se sa an tèm de pèfòmans, nou te malerezman, ou konnen nou te fè yon gwo pèfòmans e nou te fè yon selebrasyon jimle, e 46 36 avèk Magnum Band deja genyen 4 an sa, e ane sa pral fè mizik 40 an, e ane sa pral fè Magnum Band 50 an. Donk, n ap reflechi pou nou wè si se yon bagay ke nou kapab fè malgre depa Dadou. Donk, gen sa, donk gen yon pakèt de bagay pou ane a, men vwala, se la nou kanpe. Enben, Fabrice, mèsi anpil du fait que ou te prezan nan show MJ an e pou te reponn avèk kesyon nou e sitou pou nou te pale nou de un peu de la vie Dadou. Donk, nou apresye sa e nou swete w kouraj epi bon kontinite nan domèn mizikal la. Mèsi anpil MJ, e ankò yon fwa m ap salye tout oditris ou avèk oditè ou, epi m ap di nou ke Bondye beni nou. Mèsi. Mèsi. Bòn sware. Ale. Bye. Ok. Ebyen, se te Fabrice Rouzier ke nou tout konnen deja, ke pase de prezantasyon, medam, mesye. Donk nou te gen yon chans pou nou fè yon ti bat bouch avèk li jodi a. E